La, m gen kontra sa avèk Ibradis. Men m rete m ap tann gad kilè l ye. Ibradis pa janm vini toujou mesye. Genlè li pap voye ti dam nan pati ankò. Kiyès sa? Ah pè a, m konn se ou mèt antre, antre. Bon dat sa pè a m ap tann ou kote w te ye? Ah monchè w konnen. Ta fè ti aranjman. M konnen w pap fè pit la pati ankò wi. Monchè, jodi a, tout bagay akonpli. Tout bagay ok? Yeah! Anben pè a, m te deja konnen kòman tout bagay ye. Sa w ap fè? N ap ale? Oh, alèz monchè! Anben pa gen pwoblèm non, m ap depeyize l pou w pè a. Anben, ann ale! Ann ale. M pran telefòn an. Sa se sa gen. Ay non men, ou konnen. Gen ak kouzen mwen la la. Ou konnen sove m sove. Kouzen mwen pa konnen si m sòti, li pa pale. Se tèk tèk twòp la wi. Oh, sa misye son trèt misye ye la menm. M pa konnen kòman li fè egzajere konsa men. Konnen misye fè m wont. Sa a son jou sa m fè wont. Mwen menm tou mwen wont. Ok, mwen mande w anpil eskiz pou sa ki pase a. Pa gen pwoblèm, men bon konnen. Konnen mwen avè w men nou pa gen pwoblèm. Tout sa ki fèt, m te di w sa deja depi okòmansman m avè w te rankontre. Tout sa m rankontre sou chemen m pran menm m ap eseye wè jan m ye. Ou te di m sa. M te di w sa, se ke m pa konn kisa misye fè. Se ke mwen renmen mennaj mwen. A mennaj mwen e madanm mwen. Si papa m tande bay sa. Granmoun nan mèt kraze kò cheri. Granmoun nan pa ka separe m avè w. E mwen renmen w cheri. Ya pase. Ou te bon jan manke m. Bon bee, ann pale non. Ou konnen pou ki rezon ki fè m sòti m vin lakay ou la? M pa konnen. Oh! Papa m ap voye m pati. Kisa? Wi. Se sa k fè m fè kote mèt si m vin lakay ou pou m esplike w. E kilè misye ap voye w pati? Demen si Dye ve. Oh, anben tout bagay te gentan fèt la cheri. Bon, m pa konnen, pandan bagay sa fin pase an, li di m li pap kite mwen, sinon fòk li voye m pati. Li gentan achte biyè pou mwen, li pase randevou avèk yon mesye pou vin chèche m pou mennen m nan èpòt demen, si Dye vle, avèk 8 è. E kisa w panse? Bèl, ou menm ki konnen. Ou menm ki pou di m sa ou panse. M kontan. Ah bon? Sa ye la. Demen si Dye vle, di m kilè w ap depase silvouplè. Mwen avèk 8 è m ap sòti. Antouka ou konn sa w fè pou mwen. Avan w sòti, fè m yon foto foto nimewo pou bay moun nan voye pou mwen. M ap sonje w anpil wi. Lè w ap pase m pou mwen. Lè w pase. Men se ke m kontan. Men, di m non, lè ke ou di m pou m fè foto m, voye ba ou an, pou ki rezon? M di m kontan cheri. Lè m fè sa m fè a w ap wè. Ah bon? Fè m konfyans. Se kwè nan mwen. Paske cheri m pa ka pèdi w. Nan bon kenenpòt sakrifis m oblije de fè pou mwen, mwen m ap fè l. M ta swete sa, m ta swete pou bon mwen pito. Ou pa bezwen enkyete. Tout kote ou ye, m ap la. E tout sa ki vini, m ap aksepte ak tout. M ap aksepte ak tout. Ou konnen m p ap ka rete anpil non, ou konnen papa m pa konnen si m sòti ni kouzen m, m p ap ka rete. M pa gen pwoblèm cheri. W ap ale, w ap ale? M prale, m p ap ka rete. Dakò? Cheri. Ou pral mete m deyò? M mete w deyò. Ann fè sa. Sa di Bwadis panse ye menm? Ti Bwadis di li voye Vivi pati san Vivi pa aksepte pati. E m renmen Vivi, Vivi renmen m. M pap ka gade sa konsa. Jamè m pap ka gade sa konsa. Ti Bwadis. Antouka m gon patnè k ka regle sa pou mwen wi. Danje ka fè sa pou mwen. Mare lage dosye a nan men Danje. M kwè Danje ap jere sa pou mwen. Ti Bwadis a nou 2! Danje! Li rele Danje la menm. Ay, sa pa itilize machin nan sèlman non fòm fòm pa fon dlo sou li menn. Avan yè men nèg ki pi gwo a men se fin di nap vini bay yon pwen misye menn. Espere misye la mwen. Apa nou. Apa nou non. Map fè moun ba ou. Yo fòk mwen di chaj men, men nan chaj, fòk mwen lave nan chaj. Fòk mwen la fòk mwen men. Apre sa fòk mwen. Ou konnen m te pale deja pou mouvman nou. Jodi a la mwen sòti la. Di m ki koulè rad gason an sèlman. Kòman, m kwè, e pa byen nou ja fè patnè k ap mennen. Menm jan patnè a? Ya, mwen poze w. Paske w konnen, l ap kite kay li mwen nan blòk 8 è. 8 è. 8 è di maten. Ya. Blan la ba 8 è di maten, m sou kou wi. M te pa 7 è di mwen vin poze. Paske se te detay jan t ap di lajan jan t ap di la. Tout aranjman. Pa gen pou manke non. Se wa. Ou konn pase m, kote ou ka fè sa papa? Ou konn ki nèg mwen ye menm. On sèl fwa pase. Kòb mwen nan men. Jere lòt bagay papa. Kòb pa gen pwoblèm. Ou ka di konsa, l ap kanpe, wè kote gen ti bal bay la. Kote yo konn kanpe tann machin yo. Egzak. La. L ap kanpe, l lage wi, bon, chofè k ap vin tann la. Ok. L ap kanpe la, epi. Ou di l ap abiye menm jan avèk menm jan frè. E m kwè li di m y ap mete yon mawon nwa, m pa konnen. Mayo nwa. Antouka, tout bagay nan men w papa. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap jere tout bagay. Sa jwèt li ye menn, m pral jere sa nan yon segonn gason. Wè mwen menm, jou m mouri, latè ap tranble. E mwen rele mwen, se la konnen menm. Ba, eh, Jòm, ban m tou prè. Pitanm nan mò wi. Pè a, ou mèt fè kòb, si nèg nan tout bagay, si nèg nan tout bagay, m achte biyè, tout bagay, m ap depeyize l pou ou. Fè m konfyans. Fè m konfyans. Papi, m pa gen ase kouraj pou m sòti kite w nan kay non. Papi. Se pa pou se pa pou ka vre non. Ou lè fòm ka mwen nan kay la. Menm lè fòm kay jan jan ou nan kay la. Men. Ala kon fòm tan. Bouz. Menm lè fòm kay jan jan jan. Bouz. Ale. Pati, bouz. Pati yo, wi. Ala avèk Bondye. M pa fè anyen. Papi, ret ak Bondye. Ok. Ok. Pè a. Hello fanatik Ti Bwadis yo, kòman nou ye? Kòman tout bagay ye pou nou? Tout bagay anfòm? M kwè ke ak Jezi tout bagay anfòm. E m swete nou bòn ane nèf, siksè, lanmou. E mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. E mwen di nou mèsi pou sipò nou. Mèsi pou lanmou nou gen pou mwen. M di nou mèsi anpil dèske nou te ansanm avèk mwen a chak nou menm ki ekri yon kòmantè, ki pataje videyo Granmoun Jalou a. Mwen mete m byen ba devan nou menm pou m di nou mèsi, mèsi anpil pou sipò nou. Nou pa t janm lage m, nou te toujou kolabore. A chak fwa ke m lage yon videyo, nou toujou ekri yon kòmantè, nou pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, se yon fason ke nou vle mwen avanse avèk travay la. Mwen p ap sispann di nou mèsi pou tout sa ke nou fè, sa ke n ap kontinye fè. E se nou menm ki fè ke mwen rive kote ke m rive a. San nou menm, mwen pa t ap anyen. Se gras a nou menm. Se sa k fè jodi a, avèk tout mwen menm, mwen vin di nou mèsi. E pa sèl mwen menm ki di nou mèsi non. Twoup la an jeneral remèsye tout fanatik. Mwen remèsye tout fanatik. Nou pa t janm lage m, malgre moman kowonaviris la t ap ravaje lemond, nou te toujou kenbe m fèm, nou te toujou kolabore ansanm avèk mwen. Mwen di nou mèsi pou sipò nou. M p ap sispann remèsye nou. E bon, se la ke nou menm nou rive avèk Granmoun Jalou a. Malgre nou pa t di fanatik me konbyen nimewo nou t ap rive l, men nou rive avè l nan nimewo 12 la. Se yon fason ke nou pral rantre avèk bagay nèf. M espere ke nou pral gen bagay nan men nou. N ap travay pou nou pote bon bagay toujou pou fanatik yo. M konnen ke nou renmen travay la. Nou apresye feyton Granmoun Jalou a, nou te kolabore e ke se gras a nou menm ki fè ke li rive kote li rive la, ki fè twoup Ti Bwadis la rive nan nivo sa li ye a. Twoup la an jeneral remèsye chak fanatik, tout fanatik an jeneral. Mwen gen lanmou nan kè m pou tout fanatik. E mwen felisite nou anpil pou sipò nou. Ou konnen, twoup la ap travay pou pote bèl pwodui pou satisfè tout fanatik. Fanatik yo, se wè pou nou ta wè kè m, kijan lanmou nan kè m ap debòde pou nou menm. Kenbe nou nan lapriyè pou nou rive kote pou nou rive a. Ou konnen ke nou avèk Ti Bwadis, avèk tout estaf la, ede nou priye pou travay la grandi plis. Answit ankò, m di nou bòn ane, ane nèf, e ke tout sa ke nou pa te fè an 2020 an, m kwè ke an 2021 an, pou nou fè tout sa ke nou pa te fè. Ke siksè, lanmou, epi m renmen nou anpil, fanatik yo. Mèsi anpil pou sipò nou menm. Se sa k fè m fè ti bout pale sa a ansanm avè nou. Granmoun ap travay pou pote bèl pwodui pou nou menm. Ke m remèsye nou anpil pou love la. Mèsi anpil, nou renmen travay la granmoun.